Bonswa Muriel. Hey Jay. Kòman w ye? M la m poze ou menm? Anfòm wi. Wap mawon m pa vre? Ou ka fè yon ti ouvè kamera w? Humm pa gen limyè nan chanm mwen an. Oh ou pa gen ase abòne tou? Yes m ka ouvè l. Ou ka ouvè l? M panse sa. Eseye m wè. Eseye pou nou, eseye m wè. Oh! E pa l ka ouvè abòne la, e pa l ka ouvè kamera la 500. Hein? E pa w ka ouvè kamera a 500 abòne. Enben gen moun ki konn voye demand ki ka, ki gen 500 kapab. M panse sa. Sa ka fèt. M la m poze. M ap mawon m. Gade yon vye pwomi m gen mezanmi. Mwen menm, m mawon? Wi. M pa mawon. Ou k ap mawon m. Mwen menm? Wi. M pa mawon. Bon m toujou la bò kote w, anba je w, anba bouch ou. M M toujou anba bouch ou. Depi w di, tout bagay ok? Sa k ap fèt bèl timoun? M la m poze. Bote a ale. Bote, non bote a la. Bèl moun, bèl moun pa konn pèdi bote yo. E moun bèl fontèn ki bèl. Like moun ki gen gwo fontèn. E moun sa yo ki bèl timoun. Byen pase, byen pase, byen pase. Byen pase. Ou di konsa, yon moun ka poze w kenenpòt kesyon. On moun ka, non m di on moun ka pale de nenpòt sijè, ou konprann? A m panse kenenpòt kesyon, yon kesyon m te vin poze w but m ale. Ki kesyon w t ap poze m la? M ka poze w kesyon tou wi, si n ap fè echanj kesyon. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. W ap kòmanse? Ou mèt kòmanse. M ba w devan. Non, ou menm ki pou ou k pou kòmanse. M ba w devan pou m wè mach ou, pou m gad alo. Pou m gad alo, m ba w devan. Sasou, w ap vin di vizaj mwen gwo, pa fè m sa. Ann ale. Kòmanse. Ok. Poukisa si ke w ap viv RD li difisil pou yon moun wè w? Poukisa si w ap viv Repiblik Dominikèn? Poukisa si w ap viv RD li difisil pou moun wè w? Repiblik Dominikèn? E sa ki RD a? Ok. Like ou poze m yon kesyon sa ou poze m? Paske m pa sòti fasil. M pa renmen sòti. Ou sur? Ya, m pa renmen sòti. Oubyen se mwen m ap envite? Non, m pa envite pèsòn. M just pa renmen sòti like m pa twò renmen, m pa twò renmen sa. M te renmen sa Ayiti, but bò isi an m pa twò renmen sa. M pa konn se twòp matirite k ap anvayi lespri m, Genlè matirite a k ap kale w. Matirite a genlè ap anvayi sèvèl mwen, m pa konprann anyen. Wè, m kòmanse slow avèk kesyon m yo. M ap tande pa w la. Poukisa si yon moun anvi wè m, li pa ka vin wè m lakay mwen? Yo di w sa, tifi pa mache kay ti gason. Sa k fè sa? Paske tifi pa mache kay ti gason. Lè m envite w nan klèb lan, ou pa vini. Why m pral wè w lakay ou? Si m al nan klèb la, gen yon bagay ki pase, tèt mwen ap kase. Non, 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 poko pa, pa opine. Non, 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 talè, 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 talè. Pa opine non. Sa e lojik pa m, selon mwen menm. Si m al nan klèb la, yon goumen pete, yon boutèy tire, m pran kout boutèy nan tèt. Tèt mwen ap kase, lè m vin la, m ap vin a pansman. Talè, tandiske, talè, talè, talè. Si w vin lakay mwen, m ap pwoteje w, n ap pale, n ap chita, n ap enjoy, n ap bwè, nou ka bwè yon ti dlo, yon ti ji, yon ti diven, apre sa w ap tounen lakay ou safe. Bèl peyi, kounye a yon jèn fanm al lakay yon jèn gason, l ap tounen lakay li safe. Ya w ap tounen safe, ou p ap tounen a tèt kase, ou p ap tounen a pye kase. Kounye a m al lakay ou, madanm ou pete je m, li ban m bal, li pran m nan maji. De ki madanm w ap pale la? Menm ti dlo w ban m nan, li ban m pwazon ladan l. De ki madanm w ap pale la kounye a? Depi w di. Ok. Ou te reponn m reponn ou an kesyon. Ok. Kounye a la m poze w yon kesyon. Poukisa w pa ka vin lakay mwen de preferans? Men kesyon an. Paske m pa ka mache lakay ou. M ka wè yon kote piblik ansanm avè w. Ok. Dezyèm kesyon, ou reponn mwen. M pa gen, m pa gen okenn opine m pral opine sou sa. Brèf. Dezyèm kesyon. Pa gen pwoblèm ak sa. Dezyèm kesyon. Poukisa ou pa chwazi vin lakay mwen? E le plus souvent, kòmsi m te ka di w, Ayisyen menm gen sa nan sistèm yo, fi ak gason pa konn zanmi. Imedyatman, kòmsi m te ka di w, ou pran plezi al lakay moun nan oubyen yo konn wè w ansanm avèk moun nan, pou le tan, entèl plumen entèl. Tandiske ou ka vin lakay mwen kouche sou menm kabann ansanm avè m, anyen pa pase. Ou konnen sa santi m gripe. Ou konnen sa santi m gripe. Non, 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 non. Serye, gen anpil moun ki pa konprann sa. Like, dèfwa m panse sa e nou menm. Like, pou evite yon pale anpil, Non, pou evite yon pale anpil, men ban m di w oubyen yon soupson, ban m di w, oubyen yon mal panse. Ekout, ekout. Si w ansanm avèk yon moun, moun nan vin lakay ou, pa gen anyen ki pral piblik. E pa tankou e nan live lan la ou pral annik vin lakay mwen, m tou lanse yon live pou tout moun wè w vin lakay mwen. Se yon bagay k ap fèt antre a nou de. So, Yon bagay k ap fèt a nou de? Ya, antre nou, pa gen moun ki pral konnen. Antouka, nou wè, anfèt, jan w sot di a, ou p ap opine sou sa, m p ap opine sou sa. M gon kesyon pou ou. Poukisa, depi, kòmsi m te ka di w, moun nan gen yon selebrite, l pa janm gen mennaj? Non, mwen m toujou di sa la, dèfwa m konn gen mennaj, dèfwa m pa genyen tou. Dèfwa wi. Ya, lè m genyen m di. Pase bay live pou di yon moun ou gen mennaj la non. Oh, m konn di sa. Èske e pa vre timoun? Nan kòmantè la, èske m pa konn di m gen mennaj la? M konn di m gen mennaj. Ya, m konn di sa. Ya, m souvan gen mennaj. Wè menm moun ou yo di konsa sa rele e plumen prive. Non, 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 non. M panse, like, nou youn ka fè lòt konfyans. Jan w fè m konfyans, m ka fè w konfyans. Ou ka fè m konfyans. Ya, ou ka fè m konfyans ou vin lakay mwen epi w di m, Jerry, you know what, n ap wè, but m pa vle w met espèk anyen. Like, nou ka wè, nou ka gade yon fim, nou ka bwè yon ti diven, nou ka manje yon ti chokola, nou ka, konprann, yon ti fim a popcorn, ti coca-cola. Epi, anyen ankò, lè n fini, nou fin enjoy, nou fin bwè, epi ou fè, ou al lakay ou. Ok, menm jan talè ou sot di konsa ke si ou vin nan club lan yo ka pete tèt ou, yo ka dis, yo ka dat. E pa pou dat ou te gen pou te pase wè m nan studio a. Ou janm vini, ou janm met pye? M ap pase wè w. Jodi a ki jou? Jodi a lendi? Lè m wè w m a kwè. M tou ap mawon m. Ou sonje yon lè m te rele w, m t ap pase nan studio a, ou pa t la? Ou pa t disponib? M pa t disponib? Ou te gen lòt moun ki te pou penyen w oubyen m pa t disponib? Ou pa t disponib. Bon, wè pou priye, jou sa m t ap vin fè, m t ap vin fè zong mwen jou sa. Jou sa m t ap vin fè zong mwen nan. So, e pa t fòt mwen. E pa t fòt mwen. Men kounye a ou konn sa m ap fè? Nou pral fè la tour de roule. Ki kote ou vle m ale? Ou vle m al nan studio a oubyen? Ou mèt pase Kimbos, m ap tann ou nan Plaza Olímpica. Ok. Lè m sot nan King Boss, n ap fè la tour de roule. M ap fin fè sa epi ou menm w ap fè sa m mande w la. Apre sa, apre sa. Kijan w ap fè sa m mande w la? Sa sanble l gon lòt panse dèyè. Non, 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 non. M pa janm met anyen nan tèt mwen. M se sèl moun, m se sèl moun wè si m pral wè avèk, menm si m ta pral wè avèk nenpòt moun li te a, m pa janm met anyen nan tèt mwen, m pa janm espèk anyen. Menm si e te a mennaj mwen. Paske m konnen menm si m pral wè a mennaj mwen, m pa oblije met anyen like seksyèl nan tèt mwen oubyen, ou konprann? Paske ou konnen depi fi wè a gason, fi an toujou panse, majorite fanm toujou panse sa, lè like yo wè avèk yon gason, yo toujou panse met nan tèt yo, a gen plumen, ou konprann? Medam yo toujou ap evite bagay sa, but mwen m pa met bagay sa yo nan tèt mwen. M plis panse like si m ansanm avè w, m ap enjoy moman an, m ap kontan wè w, m ap di w gad ti vizaj li, gad ti cheve l, gad jan l penyen ti kouri an nan tèt li, m ap plis enjoy ou olye m panse yon lòt bagay ki negatif, ou konprann sa m di w la? Kounye a la, men sa n ap fè, m ap sot, m ap fin wè w, kote w vle m ale a m prale, apre sa, w ap vin lakay mwen. N ap panse sou sa. Nou tou de ap panse sou sa. Fè premye pa anvan, men pito avan. Non, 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 m di w sa. Se tankou yon, ya, se tankou yon konpwomi. Poukisa ou vle fè l fason ke ou menm ou vle fè l lan? Non, men ban m di w, se pa fason m vle fè l la. Se pa fason m vle fè l la. Like, ou di m konsa ke Ou pa janm wè m kote ou envite m yo. M di w mwen menm. M pa janm wè w. Kote m envite w. E si se pa kèk zanmi nou gen an komen, zye m pa t ap janm tonbe sou ou. Non, ou t ap wè m. Ah, ki bò? Ya, ou t ap wè m. Ki bò? Ou t ap wè m. Men men sa n ap fè. Èske w dakò? Devan san konbyen moun ki la? M ap fè premye pa. M pral kote w vle a. Apre sa, mwen menm, m ap mennen w kote m vle a. E pa poutèt m rele w Promi pou w panse m ap pwomèt ou tout bagay, non. Non, m pa di w pwomèt mwen anyen jiskaprezan. M di w konsa, èske w dakò? N ap fè l konsa. M prale kote w vle a. Ou wè Toto k ap griyen dan l anba live lan? M ap panse sou sa, m ap tèks ou. Sa di, ok. N ap konkli sa an prive. Ok? Ben, pa gen pwoblèm. N ap konkli sa an prive. E, piga an prive gen ti bagay. Pa vin mete lide nan tèt moun ki anba live la, tande. Non, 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 non. Pa gen, m pa vle kenn moun panse anyen nan live la la. M pa vle kenn moun panse anyen. Se jis ke, se yon mache k ap fèt. M ap ba w sa, w ap ban m sa. E konsa bagay yo fèt. Lè m gen kòb pou m achte a, m ap achte, m ap fè w konnen. Ou gen kòb pou achte kisa? Oh, ou di m se yon mache w ap fè, lè m gen kòb pou m peye mache an, m ap fè w konnen. Non, ou pa bezwen lajan ma chérie. Nou pa bezwen lajan pou sa. Ou di m vin yon kote, m prale kote w vle a. W ap rale m, w ap di m men kote w vle ale. Epi mwen menm m ap rale w, m ap di w men kote m vle ou vini. Se yon bagay ki senp. Se yon bagay ki senp. Li pa konplike menm. Ditou pa, ditou pa. Ditou pa. Anyen pa konplike pou nou. Li pa konplike. Se yon bagay ki trè senp. Ou konprann? W ap just mennen m ale, epi mwen menm m ap. Si w vle tou, n ka fè l konsa. M ka ale, epi m annik ale m tou pran w, epi m al mennen w kote m vle ou vini an. Kote m vle ale avè w la. Kote m santi bagay pa w la pran lòt tournure. M ap kite w tande, n ap pale aprè. Anben ok ma chérie. Ou bèl wi Promise. Mèsi Promi. Pase bòn nwit. Epi sispann met vye lide nan tèt moun TikTok ou yo tande. Non, Epi e pa kapris k ap fèt. Pa gen anyen k ap nan tèt pèsòn la paske se bagay sa n ap pale a se yon bagay e se yon bagay nou te ka pale an prive, ou konprann? M gen nimewo w, ou gen nimewo m, so nou just pale la. Ok? M te kontan wè w love. Mwen menm tou wi. N ap wè, n ap wè byento. Ciao. Maybe nan fen semèn nan. Pa gen pwoblèm. Dakò ma chérie, bye.